No. No. Oh, come on. Bon, menm kreyòl, se goumen m ap goumen. Le problème, c'est que lè m te fèk vin isit, ou konnen m vin san anglè. Oh, m konprann. So, olye se pou mwen ki pou ta aprann yo, se mwen menm ki ap aprann ti anglè nan men yo. Pou ou menm, pou ajiste w nan peyi a, pou jwenn yon ti travay, ou konprann, pou pale lang nan, pou konprann. Epi timoun nan li menm, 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 menm. Oh, e ti mo anglè yo w ap tann yo di pou ranmase anba bouch yo pou mande, "What did you say? What did you say?" What do you mean? Slow down. So li vrèman difisil. So you're older than your brother, right? So nou nan ofis doktè an la encore une fois. Salut les amours. Bonsoir guys. You live on Facebook? Yeah, nou live on Instagram. On Instagram. Yes, nou live on Instagram. Nou sonje dènye fwa m te live avèk doktè an, se te nan Facebook. Cette fois-ci, c'est sur Instagram. On est live sur Instagram et Veronica la, l ap fè yon cleaning la. Veronica, focus sou dan. She don't like that kind of life. She don't like live, she don't like posting, she don't like pic, no. Veronica pa renmen anyen ki gen rapò avèk social media. So, ki nimewo telefòn nan ankò, Dòk? Men moun yo gentan ap mande nimewo telefòn nan. 954. 954. 986. 986. 09 99. 09 99. 954 986 09 99. Men nimewo doktè a, ou menm ki ta bezwen pwòpte dan ou, ou bezwen fè travay nan dan ou, kèlkeswa pwoblèm dan ou ta genyen an, nimewo telefòn nan se 954 9, oh, gon moun ki gentan ekri l. Wi, wi, Dims, ou gentan ekri l, pa vre? And give her her Instagram page soon. And so, what is your Instagram page? It's the name of the business. Where's the mouse? Okay. Al follow paj li an pou nou kapab rete update avèk tout bagay. Se li ki pran swen dan m, se li ki pran swen dan tout moun nèt. Tout atis yo. Menm dan Mani. You see, mine been like six months. E li ki te mete ti diaman yo nan dan Mani, ok? Yeah. Eh? And I'm here to get it cleaned up. You see, six months. Li vin netwaye dan la, men ni. Desire Dental Med Services. Men ni, jan nou kapab wè la, Desire, bam, bam, bam. And she's kids friendly too. Oh yeah, that's especially when I have a back to school special. Oh, you guys are? Mm-hmm. Oh. I can go back to school without some nice teeth. Yeah, Veronica, please. What is she? What are you laughing at, Mama? Because you can go back to school with some bad teeth. No, you can't. Desired. Desired Dental Med Services. Ok. Men mete l pou nou anba live la, ok? So, se la m netwaye dan mwen, se la m fè tout bezwen dantè ke mwen te kapab gen bezwen. So, ou menm si w ta gen pwoblèm dantè, oubyen kèlkeswa pwoblèm ke w ta gen, ou kapab pase la tou pou vin fè clean up nan dan ou. Ok, moun ki gen dan nou, dan nou pa pwòp, talè, menm jan kamera m nan. Moun ki gen dan yo menm jan ki te menm jan kamera m nan, dan w pa pwòp. Ok, dan w gen kaviti ladan ni. Bouch ou gen movèz odè. Ti mesye k renmen foure lang nan bouch moun yo, silvouplè. Aha. Ti medam anvan yo pale avè nou, lang nou gentan deyò yo, silteplè. Ok? Her location, please. Your location? 39 39. 9 39, talè. 39 39. 39 39. Hollywood Boulevard. Hollywood Boulevard. Suite 3B. Suite 3B. 3B. Hollywood, Florida. Hollywood, Florida. 33021. 33021. Phone number again is 954 986 9 86 86 0999. 0999. Ok. Men m poste tout engredyan yo pou nou anba bagay la. W ap jwenn ni, lokal la se 3939 Hollywood Boulevard, Suite 3B, Hollywood, Florida 33021. Grann ou gen pwoblèm dan, manman w gen pwoblèm dan, papa w gen pwoblèm dan, granpè w gen pwoblèm dan, ou menm ou gen pwoblèm dan. Gad jan dan m blan, an? Ah, ah. M konnen w pran feeling nan dan m. Ou ta renmen ti dan w blan tou, pa gen lòt kote pou w ale. Rele 954 986 09 99. Rele kounya. Mete appointment w. Epi cleaning nan doktè n ap bay yon espesyal. Fò bay yon espesyal. Wi, donk se espesyal. N ap bay yon espesyal Blondedy. Wi, vwala. Blondedy espesyal. That's all they have to say. Blondedy espesyal. Blondedy espesyal, y ap ba w 20% off. Bon, doktè, mwen menm bay. Ou bay li? Mwen menm mwen bay 20% off. Mani, ou menm sa w bay. Ok? Rele telefòn nan. On top already. Ou bezwen blanchi dan, ou bezwen fè dan blanch, dan jòn, bouch ou pa gen movèz odè, ou gen bèl dan, men l blan, dan jòn, li pa blan, ou bezwen blanchi l menm jan ak pa m nan, rele 954 986 09 99. Epi, w ap bay kòd la, se Blondedy. Depi w di Blondedy, doktè ap ba w 20%, ou mèt ale. Ale! Fè l montre w pri orijinal la. Yeah, the original price. She does Fè l montre w pri orijinal la epi pri 20% off la. Ok? So, rele pou vin pran sèvis ou, rele pou vin netwaye dan ou, rele pou vin netwaye bouch ou, paske dan ou, bouch ou, Se yon gwo bagay. Se paspò, se yon gwo bagay. Ou wè lòt jou nou t ap krisifye m paske m t ap manje gòm pandan m t ap siyen papye kay la, m di nou se bouch mwen ki pa t gen bon san. Are you serious? You said that in a live? But it's the truth. Bouch mwen pa t gen bon sant, mwen m te sot manje pwason. Bouch mwen pa t gen bon sant. M soti lakay m a 9 è di maten. M fè jounen nan lari. Pandan nou pral kote moun yo, m avèk yon pwason nan bouch mwen nan tout men m ap manje. Ou imajine w sot, depi maten w ap manje, epi dènye manje w manje a se yon pwason. Bouch ou pa kòrèk menm. Yeah, that's true. E m gen kèk mwa, konbyen mwa m gen m pa vin kote w la doktè pou netwaye bouch la mwen? Bon 2 mwa wi. No. Let's see. It's 3 months. June, July. Yeah. 2 months. Yeah, 2 months. 2 months. Se 2 mwa m gen m pa netwaye bouch mwen la. It's been like 4 months. Mani ou nan nenpòt 6 mwa depi w pa netwaye bouch ou. Pa retire 2 sou li. Ou gen 6 mwa la depi bouch ou pa lave. Ok? But guess what? Dan mwen toujou blan. Non, men bouch ou pa janm gen sant tou. Really? Non. Ou se youn nan moun ki tèlman pwòp, kò w toujou santi bon. Oh, thank you. You always smell good, baby. Ou pa bezwen bwose dan. Oh! Ok? So, se sa k fè m t oblije manje chiklèt la. Paske antanke èt imen, lè bouch ou gen move sant, ou konnen. Sa fè lè moun ap mache a bouch yo gen move sant, yo, èske se pòz nou pran nou pa konnen oubyen se nou pa vle fè yon bagay pou li? Paske si bouch ou gen sant, ou konnen bouch la kòdyòm. Ou konnen bouch ou gen pwoblèm, ou konnen bouch ou pa anfòm. Ok? So, c'est quoi ton numéro portable, Blondedy? 954 986 09 99. Rele kounya pou vin pran swen bouch ou. Lè fini, m ap ba w nimewo telefòn mwen. Ok? So, rele oubyen nou kapab jis pase nan building nan 3939 Hollywood Boulevard, Suite 3B, Hollywood, Florida 33021. Ok? She's fully staffed again. Bèl bagay, bèl, bèl, bèl klinik. M te montre moun Facebook yo, fò m montre moun Instagram yo. Sa e ti fi m nan k kouche la, y ap fè operasyon nan bouch li la. Epi lè w vin bò isi a, yo ba w dlo Perrier, ou konprann? E pa nan senk y al pran dlo ba ou. Fòk mwen di moun yo, yo ba w bon dlo Perrier. Ou konprann? Men doktè a k chita la. Jèn doktè, jèn doktè. Doktè a sanble pitit mwen. Ou pa ta di, men l ap fè bay dan pitman, e kòm se pitman k ap bay pwòp dan. Tèlman l jèn. Ti figi l jèn, yon timoun tou piti. Pandan w kouche la, y ap ranje dan w lan, y ap netwaye bouch ou, y ap fè bouch ou vin kòdyòm, y ap met bouch ou sou moun, y ap met gason nan bouch ou oubyen fanm nan bouch ou. M pa konn ki pwoblèm bouch ou genyen an, men bouch ou gon pwoblèm. Ok? Ou gon gwo televizyon k ouvè devan w nan. Ki gen like soft music to chill. Kèlkeswa mizik ou vle tande a. Paske li mande w, li di w ki mizik ou ta renmen tande pandan m ap opere nan bouch ou a. I got you, my Ok, se ou k pral di l epi li menm, li mete l pou ou. Ok? Anndan bèl anpil. M te montre nou li sou Facebook dènyèman. Bèl twalèt. Epi la santi bon. Bèl ti kote. Bèl twalèt, bèl bagay. La se ofis la. Sa se medam yo ki la. Hey guys, say hello. Ok. Sa se room egzamen, room bagay. Sa se la li fè x-ray pou l pran tout ti pwoblèm ki gen nan dan, li pran tout fòm bouch ou anvan ke li antre anndan pou l wè tout pwoblèm ke bouch la ta ka genyen. Pou ke li kapab anvan ke li fè. Li Florida, ou ka vwayaje, ou vin jwenn li, epi li pale kreyòl. Men menm sa k fè m renmen l, se paske l pale kreyòl. M santi m alèz, m santi m lakay mwen. Ou konprann? Tankou ti granmoun yo, nou menm ki gen manman nou lè y al nan dantis, yo pa konn sa pou yo di paske yo pa pale lang nan, grann ou pa pale lang nan, matant ou pa pale lang nan. Men li menm se yon ayisyèn li ye. Li se ayisyèn, li pale kreyòl. So sa vin fè ke Non, pa Sendomeng, Florida, Miami. Miami li ye, li pa Sendomeng mezanmi. M di nou Hollywood, Florida, nou mande m. Ok. Èske studio nan Sendomeng nan ka achte Blonde Light an gwo pou nou revann? Wi, n ap kapab. Ou ka vin nan studio Sendomeng nan ou peye pou pwodui a an gwo epi nou pote l pou ou. Manman l se yon dantis tou. Wi, la dènyè fwa nou t ap pale de manmi. Wi, manman l se dantis, papa w se dantis tou. Papa m se òtopedis. Òtopedis, ok. Manman l se dantis tou. Fò n montre manmi, hein. Manmi, ki kote klinik ou te ye Ayiti? M te nan Nazon. Nazon te ye? Epi m te nan Ri 4. Oh, ok, ok. Ok, sa vle di pasyan w yo k ap gade w la, y ap di, ah, gade, gade dantis. Yo ka sonje. Epi manmi byen jèn, byen bèl tou, wi. Lopital jeneral, byen koni. Oh, lopital, ou t ap travay lopital jeneral tou? Yeah, m fè 17 an la. Oh, wow! Epi m te pwofesè nan fakilte a pandan 12 an. Wow, se yon fanm tèt plèn ki kanpe devan m nan la, wi. M met 12 pwomosyon deyò. Wow! M marenn 2 fwa. Wow! Sa k fè w kite Ayiti? Sa k fè w kite w vin isit? Sitiyasyon peyi a? Sitiyasyon peyi a, paske lè n te vle fè chanjman. Se yon moun sèvo tankou w pou kite Ayiti pou vin isit. Lè n te vle fè chanjman, yo te vle restore sèvis la, yo bay kòb, yo pa ban. Manmi ap pale yon bagay enpòtan la, fon ti pe. Yo te bay kòb pou restore sèvis dantè la, paske sèvis dantè a te rapòte plis lajan ke sèvis zye a ki te bò kote nou. Wow. Epi lè yo wè sa, yo te vle restore l, yo bay kòb, yo pa ban nou. Yo pa ban nou kòb la. Yo pa bay kòb la pou restorasyon an, epi yo fè manti di yo ban nou l. Oh, wow. Epi poutèt sa, yo menase vi mwen. Ouf. Ou kite Ayiti, ou ale. 2 jou avan 911. Donk ane sa fè m 20 an isit. 20 an isit? Yes. Kite tout fòtin mwen. Tout fòtin ou, tout bagay ou, tout afè w. Ou pran pitit ou vin isit. Mesye gade yon peyi mesye waw m konnen w soufri. M fè 25 an a viza, mari m te deja rezide, m te pè vin isi, m pa t renmen isi, epi se la m vin pran rezidans. Waw. Sa fè 7 an. Ou fè 7 an isit avan w resi jwenn rezidans ou, e ou te ka ret nan peyi w, se yon zouti ou ye nan peyi w. On tèt sèvo tankou w, ou pa ka, se menm jan m santi m tou, m santi m kòmsi m, kòmsi m pa itil. Ou konprann sa m di w lan? Paske ou gen sèvo, ou gen ide, ou gen ideyoloji, ou gen plan, ou pa gen peyi pou egzekite l. Ou pa gen kote pou egzekite l. Ou vin santi w tankou se yon initil, on rien à faire. A rekòmanse, zewo bare. Men sa m pi satisfè, si m t Ayiti, pitit mwen pa t ap gen tit doktè. Pa t ap gen tit doktè a. Paske yo te deja bare wout. Pou ou. Waw. Epi gad kot pitit ou chita madanm. Gad kot pitit ou chita. Gad kote pitit ou chita. Yes, yes, yes. Sa papa. Bon, m di nou m ap pale, m ap fè yon konvèsasyon ak manmi la. Sa manman doktè a m t ap pale la. Doktè a pran lòt chanm nan pou li ak Mani ap bay blag. M ap pale bagay ki ka itil. Non, manman, manmi fèmen tout bagay, li vini, li pran pitit li, li vin isit, paske yo te kòmanse ap menase vi l. Yo te ba yon kòb, non met chita. Yo te ba yon kòb pou yo renove pati dantè lan. Yo pa ba yo kòb la, lè fini yo di ke yo ba kòb la, so kounye a moun kòmanse menase yo. Manmi pè l, ranmase tout afè l, li kite Ayiti, li vin isit. They're looking nice already. How does it feel? Okay? Antouka guys, m ban nou telefòn nan, m ban nou adrès lan, vin pwòpte bouch nou. Ou menm ki gen pwoblèm, nenpòt pwoblèm nan bouch ou a, vin pwòpte bouch ou. It feels different? Nou pral sou Facebook. Nou pral fè yon ti live sou Facebook kounya. Ok? Vin swiv nou sou Facebook. I'm gonna use my skin instrument to get in between. Vini, vini, ann al sou Facebook, ann al sou Facebook.